Mari m a mennaj li cheri m pa konnen. L a mennaj li. M pa ka di w anyen. L avèk mennaj li kounye a nan moman la, l pase 14 fevriye a mennaj. Wi l a mennaj li vre wi Melora the Queen. L a mennaj li, li vwayaje depi yè l al jwenn mennaj li. M pa janm tande l depi yè. Daphné Boucicaut di Blonde kisa ki yon vrè lanmou? Ok. Di nan kanaval Pòdepè, sispann mande m pou di. Di nan kanaval Pòdepè, li genlè pa menm gen sinyal, menm eseye mete l sou live la, m pa ka jwenn li. Ok. Parler de laj diferans nan relasyon. Bon, kisa m kapab di de laj diferans nan yon relasyon? Ke li pa egziste, li pa yon baryè vrèman. Paske laj pa vrèman defini yon relasyon. Paske si laj t ap defini yon relasyon, gen anpil moun ki pa t ap gen mari, gen anpil moun ki pa t ap gen madanm. Ou konprann? So, se matirite moun nan, konpreyansyon moun nan. E èske moun nan renmen w vrèman? Èske moun nan prè pou li nan yon relasyon ansanm avèk ou? Kote ke moun pral baze sou laj, laj ou avèk laj pa moun nan. Paske anpil moun, ou gen dwa wè yon moun gen 10 an, men moun nan gen plis matirite ke yon moun ki gen 50 an, 60 an. Ok? Yon moun gen dwa gen 60 an, li pa gen matirite. Li pa gen konpreyansyon. Li pa gen tan, li pa gen pasyon vrèman. So se pa laj ki fè yon relasyon. Se matirite, se volonte, se lanmou. Lanmou pa gen laj. Lanmou, menm jan yo toujou di lanmou pa gen pri, lanmou pa gen laj tou. Lanmou pa janm gen laj. Nenpòt moun ou ka renmen nenpòt moun, ou ka renmen moun ou vle, ou ka renmen moun jan w vle, ou ka renmen moun lè w vle. Lanmou se kèlke choz kòmsi ki jis tonbe sou ou, ou pa konnen l, ou pa chache l, ou pa al rele l. Ou konprann? Ou pa chache l, ou pa rele l, ou pa al dèyè l, se jis gade w gade w wè. Ou konprann? Gade w gade w wè w renmen yon moun. Moun nan fè w souri, moun nan fè w kontan, moun nan trete w byen, moun nan pran swen w, moun nan la pou ou, moun nan ede w, moun nan kanpe avè w, epi w tonbe damou, ou tonbe damou moun nan, ou pa janm konn pou ki rezon. Konprann? Depi moun nan trete w byen, moun nan pran swen w, moun nan la pou ou, moun nan la avè w, moun nan tande w, moun nan mete w anvan, moun nan mete w devan nan tout sa ke l ap fè. Otomatikman w ap renmen moun nan. So se pa laj ki fè bagay sa yo. Laj pa gen anyen pou wè avèk matirite. Laj pa gen anyen pou wè avèk lanmou. Laj pa gen anyen pou wè avèk konbyen tan ke ou ka pase avèk yon moun ou kwakseswa. Mwen m gon zanmi m, lè m t ap grandi jèn, jèn tifi, li te gon mennaj ki te vrèman jèn. E Ayisyen te fè sa fon tole, yo te baze sou sa anpil, anpil, anpil. Li te nan trantèn li, ti gason an te nan ventèn li. Mwen kwè ti gason an te gen nan 22 zan, li menm li te gentan nan 37 konbyen konsa. So, moun nan zòn nan te fon pakèt pale avèk sa, ou konprann yo pale l mal, yo jije li tou sa. Jiska prezan 2 moun sa yo ansanm. Manzè vin pati. Manzè pati. Si l ap tande live la, l ap konnen se li menm. Manzè vin pati. Li pa janm fon relasyon kòmsi seryez nan peyi etranje vrèman vre. Li vin marye avèk yon moun, moun nan ba l rezidans. Li te marye avèk moun nan, moun nan ba l rezidans epi l antre Ayiti, li marye avèk ti nèg lan, li rantre ti nèg lan isit. Yo still ap viv ansanm. Li gen 10 konbyen tan anplis de ti nèg lan, yo still ap viv ansanm. Yo renmen youn lòt, yo ansanm, yo sipòte youn lòt. So laj, laj se jis yon laj. Laj se jis laj yon moun. Ou gen chans ou te fèt 2 jou anvan moun nan, ou gen plis matirite, ou ka gen fè plis eksperyans pase moun nan. Konsa tou, ou gen chans ou te fèt 2 jou anvan moun nan, ou pa gen matirite, ou pa bagay. So sa depan de moun nan. Ou konprann? But yon sèl bagay, m se yon moun, m renmen moun ki gen matirite, m renmen moun ki gen konpreyansyon, m renmen moun ki ka kenbe yon konvèsasyon, m renmen moun ki kapab ban m yon konsèy, m renmen moun ki ka fè m santi m byen, m renmen moun ki kapab la avè m, ki kapab fè m santi ke m prezan, m nan vi w. Paske ou gen dwa gen yon moun ki menm laj avè w, moun nan nan vi w, e kòmsi w pa t gen pèsonn moun. Moun nan nan vi w, e kòmsi w pa t gen yon grenn moun nan vi w, e kòmsi w te sèl, e kòmsi w pa t janm gen yon moun nan vi w. Pandansetan ou gen yon moun ki pi piti pase w, moun nan fè w santi ke m nan vi w, yo, m se yon gason nan vi w, m se yon fanm nan vi w. Oubyen yon moun nan pi gran, pi gran pase w, moun nan fè w santi ke li nan vi w, pandansetan ou pran yon moun ki nan laj ou, epi moun nan pa fè w santi sa. Se nan kominote pa nou an, yo fè nou santi nou enferyè si nou pran moun ki pi gran oubyen ki pi piti pase nou. Nan lòt kominote, se kèk choz, se nòmal. Paske lanmou pa gen, lanmou pa gen laj, lanmou pa gen bagay sa yo. Ou jis renmen moun ki fè w renmen l. Paske ou pa ka jis rete konsa w gade yon moun ou wè w renmen l oubyen ou jis rete konsa w di m renmen tèl moun. Fò moun nan fè w renmen l. Ou konprann mwen se konsa m ye. Fò moun nan fè m renmen l. Paske nan laj mwen ye la, 37 ans d'âge, m gen 2 timoun. Premye pitit mwen gen 13 ans, dezyèm pitit mwen sot fete 9 ans la. M pa ka nan renmen moun jis paske ou bèl ti gason, oubyen w ap kouri gwo machin, ou gen kay. M ka ba tèt mwen tout sa m bezwen, gras a Dye, m di Bondye mèsi pou sa. M ka ba tèt mwen kay, m ka ba tèt mwen machin. M jis bezwen yon moun ki fè m santi ke m egziste. Yon moun ki fè m santi ke, yo, w ap viv, m konnen w ap viv. Yo, ou enpòtan. Yo, mwen la. Yo, m sòti. Yo, men m antre. Yo, m nan kay la. Yo, m pa la. Lè moun nan pa la pou m santi ke l pa la. Ou konprann? Lè moun nan pa la pou ke mwen santi ke li pa la. M panse ke anpil fanm se sa ke y ap chèche. Ou konprann? Anpil fanm, anpil gason se sa ke n ap chèche. N ap chache yon moun. My daughter is 13. Anpil nan nou, nou jis ap chache yon moun ki pou fè nou santi ke n ap viv, nou egziste, m bò kote w. Paske yon moun gen dwa bò kote w, ou pa janm konn si moun nan bò kote w, ou pa konn lè moun nan sòti, ou pa konn lè moun nan rantre, ou pa konn anyen de moun nan. Nou bezwen yon ti kras respè. Nou tout ap chache yon ti kras respè, yon ti kras lanmou, yon ti kras apresyasyon. Mwen se sa m ap chèche. Mwen lè m pa t gen kòb ditou, pou m onèt avèk nou, lè m pa t gen yon dola ditou, m pa t janm te konn pran gason jis pou la, m pa t janm te konn pran gason pou lajan. Ou konprann sa m di w la? Sa fè yon lè m te fè yon entèvyou, m te di ke lè m te pran mari m se yon bouda chire l te ye, paske yo te poze m yon kesyon, o yo di ke ou fè maji pou mari w lan. M te konn te di lè m te pran mari m nan se yon bouda chire l te ye. M wè gen anpil moun te fè yon pakèt tole avèk sa, se te laverite, m te yon bouda chire, l te yon bouda chire. Nou tou de se te de bouda chire. M pa t al dèyè yon nèg avèk lajan, pandan se tan m te plen moun ki te gen lajan, ki te dèyè m, ou konprann, bèl tifi, jèn tifi, a tout jim sou mwen, ou konprann, tout gran bòs yo ta renmen avè w. M pa t janm tip de fanm k ap pran gason pou lajan. M poko janm pran yon nèg se pou lajan. Sa poko janm rive m dan ma vi, m poko janm fè eksperyans sa. M poko janm nan yon relasyon Se sitiyasyon k fè m ladan l. M konn kouche a mennaj mwen, nou toulè de grangou, nou grangou, ou ka pran sant bouch youn lòt, n ap fè lanmou. Nou fè jounen konsa, nou dòmi konsa. M se yon fanm ki trè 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 amourez, mwen renmen lanmou, mwen renmen afeksyon, m renmen, m renmen menm lè m pa bèl, m renmen pou moun di m, pou moun nan di m ou bèl. M renmen menm lè m pa, anyen p ap mache pou mwen, pou moun nan ban m kouraj pou l di m, you gonna make it. Ou konprann? You gonna make it, ou pral, w ap fè l, ou kapab, ou kapab. M renmen moun ki kwè nan mwen, moun ki pouse m. M renmen moun ki kwè nan grind mwen, nan work ethic mwen. Ou konprann? M renmen moun ki kwè nan mwen, pou moun nan ki fè m konfyans, nan sans ke, yeah, manzè powerful, because I'm powerful. M se yon strong woman, m se yon fanm djanm. Ou konprann? M se yon fanm ki fòt, m se yon fanm ki devwe, m se yon fanm ki konbat anpil. So m renmen sa. M renmen sa. I love that. So se sa. M panse ke se anpil, anpil fanm se sa ke nou tout ap chèche. N ap chèche yon moun ki pou fè nou santi ke ou egziste. Like, yo, you breathing. Like, you living. You know, you living. You living, you know? You living. So it's not about age, it's not about money, it's not about nothing like that. Men m pa jan de fanm sa yo, m pa kwè nan relasyon pou enterè.